Fanmi m yo, kouman nou ye? Alò, kòm mwen te pwomèt nou, jodi a la nou pral egzekite diri a ke nou pral itilize dènye rekòt pwa nou te fè nan jaden an. Ayayay! Alò la, ou wè m rale yon gwo chodyè, m mete yon ti lwil doliv ladan li, epi m mete yon ti andui pou fri ladan li. Men pa ba l gwo dife. Lè andui m byen fri, kounye a la mwen pran pwa a. Alò la, fò m di nou m te genyen pwa wouj vèt, pwa woz vèt, avèk yon ti pwa enkoni vèt. Nou kite yo fri la, lan andui a, epi m rale zile Haitian seasoning nan la pou mwen mete kòm epis mwen la. Paske m bezwen pou l ban m vrèman gou manje Ayiti yo. Ayayayayay. Alò, lè w bezwen yon bagay ki gen gou manje Ayiti a, alò se epis zile a pou w mete. Mwen mete yon ti sèl ladan li pou sèl rantre lan pwa. Epi m mete un petit peu de lait de coco lejèman. Paske m pa bezwen pou lèt kokoye a kouvri gou pwa a. Ou konprann? Alò, w bezwen pou l gen yon ti gou tou piti. Apre yon 2 3 minit konsa, yo byen fri ansanm la, mwen gen yon ti pwa enkoni tou sa yo te gentan chèch yo menm, m te mete yo bouyi apa. Kounye a la, mwen vin mete yo lan pwa vèt la k ap frikase la. Ou konprann, m ap kite yo yaya kò yo ansanm, epi m ajoute un petit peu de lait de coco ankò pou l kapab rantre lan pwa k te bouyi dabò la. Alò la, n ap kite pwa yo yaya kò yo ansanm, men nou p ap kite l fin kuit twòp twòp non. Kon nou wè pwa nou prèske bon, kounye a la n ap vini ak dlo k te bouyi pwa enkoni a, ou konprann? Kounye a n ap itilize dlo sa a pou nou kapab fè diri a. Alò m lage yon bouke garni ladan li, nou lage de twa grenn jiròf epi yon ti pe de pwav, epi n ap kite dlo nou bouyi. Ayayay! Lè dlo nou fin byen bouyi, kounye a la, diri nou gentan lave la, m ap itilize yon ri blan. Alò pou diri sa a li menm, alò lè w ap kuit yon diri fò w konnen l. Diri sa a li menm, on mesure de riz e w ap itilize on mesure d'eau. Si w ale pi fò, diri a p ap. M toujou di nou sa, lè n ap kuit manje, fò nou konn sa n ap fè a. Alò la a, m mete diri mwen kuit, epi anvan dlo a fin sèch nèt, ou vini, ou pase yon kiyè ladan l lejèman la a, pou tout bagay yo ranje kò yo. Epi anvan m toufe diri a, sa se yon defo m genyen wi, m renmen toujou kouvri piman an anba diri a. Lè nou fini, n ap kite diri nou toufe. Oke, alò nou kite l pou m ka di yon kenzèn de minit la, fe dou nèt. Ou konprann? Kounye a la nou vini, nou vin fè yon lay sou diri a. Lè m dekouvri chodyè sa a, m pa benyen li non. Ayayay! Gon aroma ekstraòdinè k ap degaje nan kizin la kou bèbè a. Ayayay! Alò pou evite dezagreman, m rale piman m mete deyò epi bouke gani sa tou m mete l sou kote tou, paske m pa bezwen pou tout branch ten sa yo vin gaye nan diri a. Lè nou fini, n ap tcheke teksti la. Alò la, bon, se bon. Wè, ou wè teksti la, se konsa. Alò, si m te gen malè, m mete plis dlo, wè lan kisa m te ye. Ah! Kounye a la menm, menm pou m akonpanye diri a, m pa kuit li anndan, m sot deyò a, m rale deep fryer mwen, m pral fri yon ti pwason pou m akonpanye diri a. He he! Nou pa mande m koze. Pwason an boule, ou konprann? Alò se sa k fè m pa montre nou bèl grenn pwason m ki fri la, paske yo pa pou di boule, bon yo, men gade, gade koulè pwason an, gade figi pwason an. Alò m oblije lage l nan sòs la la pou lawont, ou konprann, men m pa ka vin prezante nou bèl grenn pwason boule a. Antouka, men chedèv la, men manman penba a. Fanmi m yo, mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si nou poko fè sa, abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout moun! Nou la pou nou sezi lavi. Fè lavi a pi bèl chak jou. Soti nan kwizin rive nan fè savon, nou sezi chak moman, fè l bèl toujou. Madam Bea, nou ap mache ansanm, avanse ak pasyon. N ap kreye, n ap kwit. Sosyete a ka chanje ak yon bon.